Mwen nan Santo e 18. Alò gen rivyè sa yo rele rivyè griz. Se yon bagay tankou yon fenomèn kote ke nou wè rivyè ap desann e an wouj. Li tou wouj l ap desann. Nou pa ka konnen egzakteman kisa ke li ye avèk kisa ke l pa ye. Nou konprann? E se yon bagay mwen twouve ki ekstrèmeman biza, paske te gen anpil moun ki t ap asiste fenomèn sa kote rivyè a, li bay yon koulè wouj. Li bay yon koulè wouj. Pafwa menm machin k ap travèse ladan li, machin yo yon ti pe entimide alèd de koulè rivyè griz lan bay lan. Gen machin tou se tounen yo tounen. E nan moman n ap pale ansanm avèk ou a, men gen yon pakèt moun k ap asiste e fenomèn sa a. Ok, mwen la bò kote e nou kapab di rivyè a, n ap asiste fenomèn e koulè wouj rivyè a bay la. Kote gen moun ki pè travèse li, moun yo ta renmen travèse l pou y al lakay yo, men alèd de koulè ke l bay la, perèz fè moun yo sanse pa kapab travèse l. Ok, lè m te tande sa, mwen menm m pa t kwè li, kòm mwen pa lwen zòn nan, epi m te oblije e fè yon kout pye, m fè yon ti mache pou m te kapab vini asiste fenomèn nan. Ok, nou kapab gade li, n ap gade li, sa se rivyè a k ap, nou mèt di k ap desann, n ap swiv li. Kote gen yon machin ki prale travèse ladan li tou.